Fanatik mwen yo, sa k ap fèt, sa k ap fèt, Dada nan kay la jodi a. Ok, m ka di nan kitchen nan, paske se nan kitchen nan m ye jodi a la. So, jodi a m pral prepare yon ti legim pou nou guys. E legim nan se legim berejèn mele avèk militan. Ok, so nou ka wè m te gentan mete vyann mwen pou l deglase. M gentan vide vinèg, mwen mete sèl. Kounye a m ap prije sitwon an paske m ap bezwen dlo sitwon an pou m ka fè asid pou vyann nan ka pran bon ti asid. Epi kounye a m ap sizonnen vyann nan avèk po sitwon yo mwen te koupe a pou m te fè asid la. M ap sizonnen vyann nan byen sizonnen pou l ka pran bon ti asid antre ladan e tou pou l pa santi kri. So now mwen pran bonm mwen pou m ka mete dlo cho pou vyann nan. M ap mete yon ti dlo cho, byen cho pou vyann nan pa santi kri paske nou pa ta vle sa la, ok? Nou pa ta vle sa la. So now mwen pran dlo zenk lan, dlo cho nan zenk lan pou mwen se vyann nan. M ap retire po sitwon an, paske m bezwen po sitwon sa yo pou mwen ka resizonnen vyann nan ankò. Mwen kenbe yo nan men, mwen jete dlo sal ki te nan vyann nan, mwen jete l. Kounye a, mwen bouche zenk lan ankò pou mwen ka mete po sitwon sa yo bak ankò nan vyann nan. M te prije yo, m te retire dlo sal ladan yo. So now mwen mete yon ti sèl, mwen mete yon ti vinèg, e then kounye a m pral mache vyann nan byen bòdè pou l ka byen sizonnen, jan m di a, pou nou pa gen sant santi kri ditou. Ok? So now mwen pran dlo cho m te gen nan zenk lan, nan recho a, mwen vide l nan vyann nan, ou ka wè l byen cho. M pran yon ti kiyè, yon kouto pou m ka brase dlo a, vyann nan nan dlo a, paske ou pa vle boule men w. Mwen retire l nan dlo cho a, mwen mete l nan chodyè m, paske se ladan m ap toufe legim nan. Pran dlo asid la m te sere a, m pran epis mwen, se a epis la m sèvi. M souke vyann nan pou l ka byen antre ladan, tout sa yo. And m ap mache vyann nan, sizonnen byen bòdè. Ok, so pou l ka pran bon ti asid. Now mwen pran piman m. Bon ti piman pou l ka gen bon ti gou piman. E pa tèlman pike, moun pa ka manje l, bon ti piman. Pran magi m kounye a. Ya, m ap kraze magi, mwen sizonnen toujou. Pran magi polo sa paske m vrèman renmen l. E l vrèman bon tou. So m mete l. And then souke vyann nan toujou. Pran ti lay, paske lay la bon pou gaz. So mwen renmen mete l, manman mwen renmen sèvi avè l tou. So mwen renmen fè l tou paske m wè l bon tou. Ok? So m koupe lay la, m mete l ladan. Jan m di a, li bon pou gaz. So, yeah. Pran tomat mwen, m ap rache tomat la met nan vyann nan, paske jan m di nou an, se legim m pral fè, guys, ok? So, sipoze met tout ti bagay sa yo pou l ka byen dous, byen bagay. Ok, so m ap rache tomat la met ladan. Pran kiyè pou m ka goute si l gen tout sa m bezwen ladan yo. Si m wè l manke yon bagay, m ap ajoute l. And mwen pral mete magi ladan, paske se sa m wè l manke. M ap met magi. Kounye a m pran pat tomat mwen, paske legim w ap fè, w ap bezwen pat tomat pou l ka ba l ti koulè. M met yon ti lwil tou piti, m pa renmen lwil, so m met yon ti kras tou piti, guys. And then m met chodyè a la, m pran militon an. M ap rache militon, tout sa yo. Ok? And then sa m ap fè kounye a, m ap kite militon an bouyi pou kont li, paske m pa vle l al boule anba chodyè a. Konnen bagay isit plen dlo, and then, you know, tout sa yo. So, m toujou met militon bouyi pou kont mwen, paske manman m moutre m step sa, e li m toujou ap itilize depi lè m vin isit. Mete militon bouyi pou kont li, pou l pa boule anba chodyè a. Ok, sa se yon bon bagay ou ka fè pou legim ou pa boule, guys. Si w pa vle legim ou boule, ou ka fè sa, jis met militon bouyi pou kont li. So now, mwen met militon an nan chodyè. M te kale kawòt la tou, m ap met kawòt la bouyi avèk militon an, paske m pa mete l nan chodyè berejèn nan, paske m pa vle l twò kwit. So, m met militon an nan chodyè, m ap vide yon ti dlo. Pa anpil, but yon ti dlo. And then, apre sa, m ap pran yon ti sèl. Ti sèl. M ap simen yon ti sèl sou li tou piti. Paske ou vle l gen ti gou tou, paske berejèn nan ap gen, militon an gen dwa pa gen, so, sipoze fè tout sa yo. Pran ti magi, kraze magi met ladan. Apre sa, m ap toufe l avèk yon sachè. M pran ti lwil tou, m t ap bliye di sa. M pran ti lwil, m simen yon ti lwil sou li. Epi apre sa, m pran sachè a pou m ka kouvri l, pou l pa pran van. Apre sa, m kite l pou 30 minit. Ok? Pran chou m pou m ka rache chou a, pou m ka prepare tout bagay mwen m konnen m pral bezwen. M pral rache chou a, nou ka wè m t ap pase mizè ak ti chou a la. But, se lavi. Tout mizè fanm se pou yon fanm. Ok, so m fini avèk chou a, m pran berejèn nan, m te kale sa aprè, m pa t moutre nou kòman m te fè sa. Tout moun konn, tout fanm konn kale yon berejèn, so. Yeah, ou pran berejèn ou, ou rache l mete nan chodyè a, paske se avèk fèy la, avèk vyann nan, m ap met sa yo tou fè ansanm. Se militon an sèlman avèk kawòt la te bouyi apa. So m rache l mete nan chodyè l. And then lave fèy mwen pou m ka mete anlè tèt berejèn nan. Ok, so swiv, swiv sa m ap fè a, guys. M konnen gen nan nou konn fè sa, jan m konn di yo, gen nan nou konn fè sa, but you know. Gen nan nou tou ki bezwen help, ki bezwen moun, ki bezwen ede a. Ok, m pa konn si m di l byen, but you know. So yeah, m lave fèy mwen. M pran sachè, m pa konn si m di mo a byen non, but m pran sachè a, m mete l sou li. M toufe l byen toufe pou l pa pran van, guys, ok? Byen toufe. M ouvè recho, m pran kouvèti pou m ka mete sou li pou l pa pran van. Militon an m te prepare a, m pran l. Now m ap kraze l byen kraze, byen fen pou pa pran, pou pa jwenn ti bout militon anba dan w lè w ap manje ti legim nan. Ok, so m ap kraze l byen fen. M ap moutre nou la, nou ka wè sa m ap fè a, guys, ok? Byen fen, jan m di nou an. Now, legim nan te gentan fin toufe, m te gentan detoufe l, epi apre sa m di ok, fò m rekòde sa tou. So yeah, nou ka wè m ap bwase l la, m ap bwase l pou ka melanje avèk tout bagay yo nèt. Epi apre, m ap pran militon an pou m vide sou tèt li, byen bwase. Ok, nou ka wè sa la. M vide militon. Jan m di nou an, ba isit plen dlo. So, nou konn bagay yo deja. Moun ki isit yo konn bagay la deja. So, yeah. So, yeah, m ap vide l sou li. And then apre sa, m ap brase l byen brase. Byen bwase, jan m di nou an, guys. M ap goute l, sa l manke pou m ka mete. Te manke yon ti magi, e pa sèl sa, but you know. Magi, m met ti magi polo. And then mete piman, mete yon ti sitwon pou l ka gen yon ti asid tou piti, tou piti. Kawòt mwen, m mete l, m te gentan rache l. Ok, tout sa l manke apre, ou ka mete l. And then mete yon ti bè ladan, m ap bwase l ankò. Jan m di nou an, tout sa l manke, apre nou ka met sa. Li pi bon tou ta fè l sale avèk tout bagay ou mete, apre ou ka ajoute, li pi bon, apre ou ka ajoute, tan lè ou al mete tout bagay yo, and then li vin sale. So nou te wè m te met yon ti lwil, jan m di nou an m pa renmen lwil tèlman, but m met yon ti lwil tou piti. Ok? So pa bliye guys, si nou te renmen ti videyo sa m te fè pou nou an, pa bliye ban m yon like, share videyo a, and then comment anba videyo a di sa w panse de ti legim nan, ok? And make sure si w te fèk parèt sou channel mwen, pa bliye subscribe. Pa bliye subscribe guys. And then klike ti klòch la lè m poste yon nouvo videyo pou ka wè l, ti bèl la, ok? So yeah, nou ka wè m te ba yon moun nan vyann nan, paske yo te mande m goute. And then men legim nan lè l te fini, tout sa yo. Ok, m pral moutre nou pla pa m nan. Men pla pa m nan, guys. M te pare ti pa m nan. Te retire manje pa m nan pou m te ka moutre nou sa m pral manje. Pa di m manje anpil, non. So yeah, guys, pa bliye share videyo a, like, comment, and then subscribe. And then, m ap wè nou lòt fwa nan yon pi bèl ti videyo.